Bandi Boudba sere, muskade dete tel, komise Richemont nan problem, metotel la dwe yon bak kod, dosye sa nou poko ka abandone l koun ya chers internot, fò informe a chak detay. Negyote di Boudba pa la, metotel la tire sou muskade, li pa mem kabayon rezo valab, ki jan l fè tire sou muskade, aloske Boudba te la. Me zami ki komplo sa, Muska de depoze pie la te Adye bout ba Muska de pa konjoue Tete konfimel Komise richmon pren nan chou Teriel telus pale koze Me zami, informasyon sa Mwen potel vini aswe Sou koze muska de bout ba Nou pa dwe rate Pepl apati de André Michel Anpil moun di ki tia sa Chak fwa son kou rate son bwa ka le rate sou André Michel, pou ki sa se toujou kou rate, sou nek zay ou pata dwe gen kou rate, selon an pil moun, son paket kraset peyi. Ki salman a za sa, za fe kou rate, chak fwa pep la jwen André Michel, pou tan de bwa ka le rate. An pil moun fache pou bagay sa. Medse san frontye, anonse yo kampe pou yon tan indetermine, sou tout aktivite yo, nan sant ijan syo genye tu yo jowa. Institusyon internasyonal la di, li pren desisyon sa, apre yon dizen neg aksam te kampe yon ambulans MSF, ma di pase ya, kote yo rentre pren yon pasyon an dan ambulans lan, epi yo ekzekite l. Pasyon sa, bandi yo bal plizye bal, li te deja blese grav, e se nan yon lopital yot apra l transferil. Pou nou ka rampli misyon nou kom sa dwa, ekip nou yo bezwen yon minimum sekirite. Nou pa ka foksyone si integrite institisyon medikal yo menase. Se sa responsab MSF yo ekri nan yon komunike yo metede yo jodi-jeddi 14 Desembe 2023. Emiye me my l'opital komanse ap feme sou nou, chers internaut? Me l'opital an Haiti komanse ap feme a kouz bandi, a kouz neg a gzam. Ki sa pep sa apre al fe, ki sa pep aisyen apre al fe. Malgre nou te dobra pandye, malgre gang, te kontinu ap pete bal sou nou, me lèn blese, o mwen nou te kaje nou de to al opital, o mwen pep la te kaje nou de to al opital, yo te kakoui, me aktuellement l'opital yo ap anonsi ap fèmè pot yo. Kisa kap pase nan peyi d'Haïti ? Ebyen chèr zè tèrnot, ebyen sè André Michel, sè Ariel Henry kap fè reynyon pou nou kote peyi sa pralè. Sè yo mèm kap renkontre ak Karikom pou pran desisyon yon seri de krasè t'peyi. Dosye Boudba tè te, te komanse a la baz nan dosye Boudba, jiskas ke li detente richmon. Koze Boudba tè planifiye wap sezi bagay sa wap sezi bagay sa Ro komplo te mare, peyi sa difisil. Selon sa m jwen kom eleman kontrèrman ki sa komiser Richemondi, e se la ankom pral gen rezon sou analise ke m te fe yè la, msye kontakte, komiser Muscadè kontakte DDS 1 nan sud. Sa m le di la polis etet o kouran. Kontreman sa kek bloger ou kek moun ap di kek jounalist. Premier sa komiser Muska Denfe, selon informasyon nou jwen, li kontakte DDS1. E menm apren li te kontakte delege departemental la. Delege departemental sud la te okouran, Muska Den ap deplasey. Tade biyè. Sa wè de si richman pat okouran deplasman muskade, se parce ke muskade pat vle richman okouran, e peut-être y de gen rezon pou sa. D'ayor, komporteman richman pouvè ke, si muskade te okouran, sa te karive ke, swa ou te fon on plana, Pour éliminer Muscadin, parce que Monsieur a dit automatiquement Muscadin sous territoire li par chef, ou bien information en te partagée. <laughs> T'as bien la société. C'est ça que fait l'homme a propriété propriétaire hôtel, là que m'a travaille sur monsieur. Que m'a travaillé sur monsieur. Et a commencé à jouer sur monsieur, qui a éclaté la, ka n'su la net. Et monsieur, j'en ai, sais pas, je ne sais pas, je monsieur... La, si pas, si je ne vérifier toutes je données... sa yo. <laughs> monsieur, ka vraiment sa il ne sais pas, là pour le fonctionner normal parce que je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais Ndi msye pa kle nan analiz nan, nan sal bay kom informasyon. E komisè Richemont lèm fin nan den mdi ke, Atensyon, komisè Richemont pa konvenk mwen nan sal di yo. Pou ki sa? Ou menm peutèp ki pa tap tende sa refleksyon tap fe yer la. Komisè msye kaden gwen informasyon ki dil, Boutba nan sud li nan port sali, Li trouvel nan hotel, Didier Mada Bonnel Komise a, premier sali li fe, dapre informasyon mjwen Li informe DDS 1, ki donk direktor adjouen polis la nan sud Li informe delege departemental sud lan Ke li gwa informasyon nan tel blok tel blok la nan zon nan Le komisè arrivé, Didier se propriété hotel la pral di, Ak komisè Richemont, Lèl tende barye frape, Lèl mande kyes, Li tende se komisèr muskade, Monsie di sa ak bouch liwi, Li di ke komisè a rentre, Li konstate pa ganyen, Me kom li kon mod operatoan komiser Li pral fè dè bal kanmèm Lam pat kles sa uh, la ou non. sa mjè te vle di ya An fon titan desan, kwa pou n ka toune sou Ak a yo plus 6, 6 lot nek bwadi Lè gen informasyon, nou pral te vwaj chote fèt Nou la, se pou chanon la, nou mki swak a ah. di mwopelasyon Mwen chwè di mwobadi yo, yo disperse nan la natyè Yo pou reprasye par la Opne mèm nèmèm che konèk ki sa la traayè mèm. Sè jè, popilasyon pon sa luyè konèk, pon sa luyè mèm miska mm traayè. Popilasyon pon sa luyè konèk, mèm mèm di diè sè jist. Pa mèm fè vil ap traayè, mèm mèm mm -hmm. mèm santi gwen mèm di srabya sou debil la. Kapi traayè mèm mèm jèm -hmm. tole e mèm kon sa. E mèm palowe tout, mèm te di sè jè a lè swa. Mèm talo, mèm mèm di e miska den. Il a y te mèm sou atifètè. promette wè dis te onse edmi bral nan mi ini shake mi men jyè??? mwen mwen hotet mwen 3we ban $께ity senman sen 없는 gen Please respect menішle onde set Meeting mwen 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 jye mwen mwen si nanan 이�ou nik okay. le figyo, lè di mwen mwen k la bisè <güls> la justise mwen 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 sixe xili ap la justise mwen mwen jya mwen pri tenten mwen barye ap frape ra k creates deme trip mwen mwen nye parten parote mwen lè bagen kon bare bagen magazine mwen lè vajan ap bar Pope ekote mwen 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 frapen ap frape mwen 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 jyepaki ka ren uploading Ndi tan tan ma voye vin ouvri pou yo, ouvri pou li, li konstate lwè wè nan yè. Men, an atanda ke mwen mwen kon mod operatwa, mm -hmm. se, kama mwen se foksyone, de soti mi agwan vin rive la, mm -hmm. li gon misyon kamem, yo gen da balon tripotaj, yo gen da balon zè. Mwen mwen mpouy dan, kwa mwen li dou te gen moun ki tire, ki bay. Oui, mwen mwen mte nan la kou la kam. Mwen mwen tire yaswa? Oui, mwen mte fe de bal. Mwen mm -hmm. mte fe de bal, mde mwen mte me lol, dou tol, mwen mwen mte obije. Mwen bar mwen mwakote, mwen basen, mwen vire la, epen mwen pran. Mwen mwen mpouy son tire? Mwen tire paske seje, le msye vin entre,

sont-ils de à la République Écoutez la société. Intervention, monsieur Ali, pas clair du tout. Parce que monsieur dit, comme il a fin constaté, constater, mais comme l'icône mode opératoire trois policiers et muscadin, il fait deux balles. Là, d'ailleurs, il y a une prudence. Pour qui ça Au contraire, c'est le ou fait deux balles, le commissaire t'a pris le riposter. Donc, heureusement, pas de mort d'homme, mais ça t'est arrivé, de mort Ça veut dire que monsieur n'est Monsieur montre qui dit, ouais, il est blessé, parce que le personnel passé sont tôle. Sous son citoyen honnête. Et d'ailleurs, on dit ou c'est de la justice que ma banquette est sous. Parce que m'doue, c'est Paul Denis ni te ba, monsieur M. monsieur dans les affaires, les entretiens, bagarre transports, dans le ministère de la Justice. Donc, il y a une enquête qui m'a mené sur M. là dans quatre dossiers. Qu'on a 600 citoyens, ou pas gagné pour y reprocher. Commissaire venir, ou par Lavel, s'il est rentré, etc., vérifier. Eh bien, ok, un bon enfant, bon citoyen, monsieur le commissaire, on pas gagné, mais il y a des qui l'a, qui ont tout le monde tranquille, tout le monde à l'aise, et tu n'as pas gagné. Souvent, y pas a passé dans Tol, ou suspect. Alos ke, jè parle a un polisye, yèm ta fè rizèv sou sa. Mwen parle a un polisye ki di ke, efektiveman, Monsye yo te por salu. Mwap di sa Monsye de di. Paske gen ti konfisyon, dayo mwen mèm yèm de di nou, youn nan bagay ke mwen konfirme, se ke bout ba pa Mariani. Est kon sou yon mde di za? Est kon sou yon mde di za? Nou din ke, yon nan bagay ke mwen konfirme, chev gang bout ba, msye pa Mariani, msye te suppose ren ni sou Grand Ravine, mpa kon si de Grand Ravine etan, msye ale nan sud, mpa kon e, men msye pa Mariani, dok se promye bagay ke mdin yer. Po ki sa mde di, paske, anket kon tap men e, Le dossier a éclaté. Monsieur Goncourt et qui en l'air dans Mariani, où y aurait les ODM, que Monsieur Vindberen l'aux soldat, allé au chaque matin. Ça fait quelques jours Monsieur pas Vindberen sous cela, ça veut dire que Monsieur pas Mariani. Est-ce que ne sommes jamais des dédise Eh mais si Monsieur pas Mariani, il t'as supposé aux Même réfléchis tout. Dans un contexte, côté que vous avez Mariani, côté que vous la police a pénétré Mariani, qui a crasé, qui a tombé, qui a été comme premier chef de gang, automatiquement, Monsieur a quitté Mariani pou la ravine. Si pour aller à Si c'est pour une mission spéciale à l'a régler, ça veut dire Monsieur a abandonné. Et automatiquement, et comme ça, vous fonctionné. Et automatiquement, Tigresse. Zopopé, t'as vu un premier chef. <laughs> t'as bien la société. Non, une situation quand y a une bataille dans zone, la difficile pour premier chef gangnan quitter zone pour aller dans l'autre base. Au contraire, c'est moment idéal pour là, pour la pou motiver troubler Donc si monsieur t'a al caché, elle quitte c'est l'autre soldat dans la bataille. sa vle di otomatikman msye ta pedi plas li, kom premier chef geng nan. Ki donk, premier bagay ke mwen konfirme ti reyelte lus, se ke bout ba msye pa Mariani, eske n sonje mdi nouza. Egote, Eh bien, moi parler à un policier qui dit que c'était effectivement Boutbate là. Il di, me dit, mais comment ça a fait? Je dis oui. Parce que, et ça te fait moins dit, dit commissaire Richemont, est-ce qu'elle te mené toute enquête Lio jean il prétend que le mène enquête là. Et après ça, c'est je dis Kom, komisè Richemont gen dwa pa gen dimansyon de grandeur pou l demisyonè, men le Ministèr de la Justis dwe revoke Richemont dan l'imèdia, paske msè pa digne pou l rete la kom komisè govenman. En pralvi nan argument pou kore san diya. En mte di sa yer nan emisyon an, nou fè sa an pil sou rezo sosyal yo, demanti moun. Ou pa demanti moun ki ba informasyon, San ou pa gen vre a. Sou di sal bay la pa, bon se manti, fòk ou tou bay versyon ki bon a. La mandi a di yon parol, epi mdi a yon manti la mandi a, fòm tout di verite a. E kon sa map e de. Le sa, e moun blok an pil moun nan pousa pou solman. Pasko bon mdo, moun pa gen ken vizu bit e map chèche. Son ti kout me map bay. Sou vler etan balay vondre te, zafwa ou di odete, wap waz diktator ki me lem. voulez suivre moi je m'en suis venu, moi fais sacrifice pour moi information. pour pas respecter. L'on d'une m'en se mentir, eh bien by vérité ou pas kabali balim bloquer ou parce que moi son monde qui finit pour me faire diversion. Ça dit pas un monde qu'on va prendre rien de où? Parce que nous tous, c'est de la vérité, Sou gen vérité à tout la gueule, eh pas payer ou ne moi pas payer pour ça, ou pas payer, aime tout pour ça. de une mentir, tout by vérité à. Ecoutez, maintenant. Yo di ke, te genyen kat medam ki tap bay neg yo plezi. Medam sa yo, yo souvan vin bay plezi ak neg ki vin nan ote la. Dok sepanda medam yo andan, ep yo tende katouche ap pete de yo wak. Se sa te fèm ap mandem, eske de katouj didye te tire a, se pat yon mouvman pou te fè negyo deplase. Eske se pat ton sinyal ke l te voye bay negyo. Paske ekote, si muska define pala avou, pou ki so tire apre. <laughs> Kale jenou gwo timwen? Gen kat medam ki devine bay negyo plezi. Ou est-ce jusqu'à présent mon on c'est pas bout ba. la, te ba Menon, le negyo, le de bas Mais il y a quatre dans l'hôtel là Il y a quatre mesdames qui viennent par au plaisir Maintenant le il y autant de cartouches tirées Là pour là Il de ce muscadins Et puis ils ont pété tout là Ils ont sauvé Ils ont passé sur un mur Ils ne pas derrière l'hôtel là Qui en fastique ont cela parce que l'hôtel, après un hôtel qui gagne, il y a passerelle. C'est mesdames qui ont rapporté ça. Est-ce que Richemont allait dans commissariat pour saluer, pour mener en enquête, il y a bien. Le policier qui questionne, mesdames. Mesdames, il dit que, Yo, yo, di yo pas de si c'était bandit vini. Nèk yo te ye, donk yo te solman vin jwenn mèdame yon donk, donk yo peye yo, donk yo ba yo prezi. Sa li se sa yo fe. O mwen pren? Sa ya di ok yo, men, dapre sa mèdame yo di, yo pat konen si nèk yo te ou bin taban di. Se la jen yo vin fe. Yo di se pandan yo tende gen tire de yo, ha? Ebi yo tende se muskade, ebi se muskade yo di ka pete tol, ebi pandan yo di sa, Il a dit c'est Muscadet. Et puis il a pété toll là. Il a couru là. Qui donc, d'après mesdames, Didier a menti. Ce n'est pas ta Didier qui t'a pété toll là. C'est plutôt Negue qui t'a dent. Ou jusqu'à ce qu'à ce moment c'est bout de baron. Mais Negue qui t'a dan Et d'ailleurs, si il y a des clients paisibles, ce qui base que tu obligé de courir pété toll parce que tu t'en avais Muscadin. Et c'est là Fok bon moun nan pe ya nan l fe pe Yo tan de muskade nan yo pete tol Yo bliye vie rev yo tap fak medam yo Yo pete tol yo lage koyote Yo jouni konser la pridans Ne veste pa la iti A iti te libet e 27750 km2 De koripsyon Isi politisyen respite Mem yon bout visa Ke la prostitisyon Yeye Paradi politi, semilantak palmente Riches peyi pa separe pou mas la se l'enfer Republik si man fe, se yon fami ki ka repote Franchise kontra vampi, riches kou yo pep ka repote Dis debatman sangan, sis kominize, ak dis espo anou vote E, selon Mem zanmi sa ki pale avèk mè dam yo Mse certifiè ke negou toujou anba ha Pase ke li di, me dam yo pa di si se, bo yo di yo paron ki yes, sof ke e moun yo vin bay plezi. Sa di yo di yo paron si se bandi. Be le neg yo pet eto la yo kouri, sa vle di ke neg yo pat fin bon moun ki tan dan. Sa vin fe ke, Le di diye pale, e m'tan de komiser Richemont ki di ke, pat gen e gen ba du tou, du tou, du tou, mwen di komiser Richemont papou y dan. Eske n son jem di nou, komiser Richemont papou y dan. Gen yon lot si dro a yon ki di ke, li konfirme ke, chef gang nan msye nan on zon yorele, kapantye. Msye di, Misyon nan zon ki rele kapantye, apre ti pon lor fin kite mache kapantye ya, wap rentre sou posa li, sou bo goshe. Alors, son informasyon pase, se suke si misyon te lage de lage la pi el, si lta nan zon za. Ekoute la sosyete. Lot informasyon vin fe kwe ke misyon lage el sou anike. Ton de la sosyete. Kune a yo à poser mesdames aux questions. Ce que commissaire Richemont pas fait, il par contre ça m'a dit à tout. Sinon il va le chercher qui mesdames ça au temps et parmi yo m'ai a non qui était là-dedans qui était en Atea, dans l'hôtel là. Mesdames me dit pas ne il pas est, monsieur, il a parlé de etc. dans certains bouts de balle, il pas connaît. Ça seulement les messieurs au sauvea Yo vin suspect, yo pas fin bon moun. Cependant, muskadende yo a yo sauvé, yo pas par derrière. Ça le dit que ni Didier ni Richemont, yo pas fin clair en sa rap Kounya Koun y a kat ti mesdames sa yo, yo fin ba y mes yo plaisir en dan, yo di yo pas koné qui est si ta tap ba y plaisir. Écoutez la société. M vin pas clair du tout. Lorsque et Didier monsieur dit commissaire vient constater après ça le tiré deux balles pas un problème nous quittons ça là parce que dit, dit et pas de bandi nous quitter ça on prend un petit saisi c'est lorsque commissaire Richmond côté parle monsieur le parler dans la presse monsieur fait déclaration qui grave Côté monsieur attaqué directement, commissaire Muscadet. Et moins tant des noms extraits que yon partage avant l'après-midi, monsieur gène ta parle à Kassad. Et puis, monsieur dit que, c'est pas question bandit, Muscadet a régler. C'est l'autre bagaille que le tal régler dans la ville là. C'est comme quoi, zone ça son zone, bon, monsieur dit clair, qui toujours comme si yon douak a tombé, etc. C'est ça, Muscadet a le régler. Sa li grav. Men, kom se de otorite, e dayan te dis ayer, ni di yer, fok minister justice intervenu, pou bagay sa li patounen yon veritab skandal, ki gen posibilite gen mordom. Pou yi sa mde dil? Le komiser Richemont fin parli kon sa, ki dementi Muscadin, ki pren la pres dan li media, ki opose kompletman ak Muscadin, La sosyete ekote, ba m fwanti rappel pou komisè richman paske gen bagay ke lbliye. Padan ap pale la, jodi ati dwe gonmash ki realize nan memwa oubyen fami, proche, rejinal dan klifod. Te gonmash ki te dwe organize Aswe a menm ke l te supose. Donk nan baz kyo rele vekele, ki nan reoksilis fou jen okay. Pase ke Clifford alias Tireji, son jen gason ki tombe 3 Desembe pase ya. Sa le di kontreman ak sa komisè richman di, Ça fait quelque temps que nous vivons une insécurité sans pareil dans la ville de Nous sommes un pasteur Borel, Genesté que monsieur lâchement assassiné qui est un pasteur dans -E MEBSH. Nous sommes à un entrepreneur Tarte, Nura. Souvent, les voyez monsieur Belboucan Msyo gen mezon moto, etyetera. E le, msyo ten mwou gen moun gen menm kou i oui bris, etyera, erve foukan. E ben, msyo gen pomp gaz, msyo gen bagay motosiklet, etyetera. Msyo kon ba an pil gwo komersan, okay la jan eskont. Msyo tombe an ba bal, nan mi tan vil okay. Il pile causé qui parlait sur assassinat, monsieur. Et comme son pays n'a pas eu enquête mene, si des avez eu qui a été quand même information qui sorti beau côté dans l'entourage de quelques dans la ville. Qui a participé à l'assassinat entrepreneur ça. Qui s'est de Belbouclan. Il y un cambis. m sonje ki tombe pa bal devan ansye jet sine nan Okai. Oktobre 2022, genyen jounaliste an tez gari ki lachman asasine. E jisk aprezan, non sol gren moun ki site nan asasine asa, se komiser Ronald Richman. M sonje gwen ti machan chabon a gaz An lot jou la ki asasine nan sent komersyal lan 25.40 konsan nan matin nan rou yon 36 moun nan Okai. Tas wè nèk oubliye bit, fon toujou fè ti rappel sa yo. Alos ke nou sonje ti machan sa ki se nèk Jeremie, komise richmon te pren kada vla. E an pil ko zeta pale, se la konbien kob yo te bay, mkwen nepot 40.000 gout fami yo te bay, pou te resi jwen kada vla nan mok yo te metel la. Yo te ale jirimi akor. M sonje gen yon antropreneur Gil Wizye, kwen yon rele msye Gil Hotel, msye gen depot ou. Monsieur assassiné par longtemps là par balle. Et funérailles monsieur était chanté dans l'église mission MBSH -E d'Exaï. Ou bien d'Exia. Et me songeait pendant funérailles ça commissaire Richemont était campé avec toute équipe avec à gros de fois devant l'église là pour commencer au pas de convertir funérailles là en manifestation. Il y a un jeune garçon ça régional Lacos ou bien la cause. Monsieur tombé journée 3 décembre par balle. Il vola moto, monsieur. Il parti à Et avant, monsieur Trépassé, information t'a Monsieur semblait dit que c'est un certain Jean-Charles qui t'a tiré et prends moto moto. E le almen e investigasyon, yo jwen misye, se ta ajan sekurite, gwo chef nan villa. Sa te vin fe bagay sa chon nan villa, paske reginal, misye se manbaz vekele okay, se neg sayo ki toujou organize aktivite okay sou bekan, chak de janvye nan villa. E, mwen kwa jodi a menm ki se katoz, Ta supposé qu'on marche en mémoire jeune garçon si là, Alors ce que activité au Kai sous les son gros mouvement chaque 2 janvier. Nous sommes même président Jovenel te participé sous Bekan dans l'activité ça, Eh bien, jeune garçon sa, monsieur fait 30 juin 1988, n'a pas tout yé monsieur dans la ville au Kai. Parce que comme il n'y a pas gen parce que les parle à la à n'importe quelle qui dit tout ça, vous le connaissez. Mais que ça, vous n'avez pas de temps, parce que vous pile là de là, vous avez un peu de temps, vous n'avez pas de temps pour mener une enquête, pour chercher des informations, chercher des données. Parce que vous avez une émission avec l'analyse. analyse, vous avez archive tout l a l a, gen korsajyo, pour tout aller là, vous en corsage pour tout dire, je m'en fais là. Dite, mem sonje komise, tel neg tombe, tel dat, tel dat, ou di villa, ne on kote tranquil, ou gen, misyo di gen anten sou tout kote, li gen, li gen servise, renseyman, ki bal tout detay sou villi, etc. Aloske, on paket jen gason antropreneur la tombe chak jou nan villwa. Gon ba, ki pakle komise, ses fwa se, se ou menm ki patipe la del, ou bi on kone, ase mba, ase sou nou gen kontrol villa. Aloske, jen gason saywa pedu la viyo, gado, on jen di, bon, gado ti gason ou, ke ou kli fode. Jeune petit garçon, tiré comme monsieur Gaspille, Ti 88, oui. Ti moun aye, oui. M. Monsieur Gaspille. Eh bien, écoute, donc c'est j'en saoule dans base avec elle, qui toujours Kenbeville en activité Genre c'est tout. Monsieur son militant, son marchand de gaz. Monsieur est assassiné dans estation Saint-Pré au -Okay. Écoutez, dans les 6 heures dans l'après-midi, Sa le di ke komiser? Tande, alos msonje goun jen gason rele e Gregory Oscar ki soti nan diaspora ki tal jere kestyon tel, msye mte pala an fre msye nan emisyon isi an. Gregory Oscar, jen gason tap evolye nan diaspora ki desen la ka e li, e ben, ne yo prente msye, le la tante revandikel Ils ont assassiné ce boulevard, sur propre terrain, dans zone charriée au caille. Alors que, non seulement ils ont monsieur, et ils ont tout mettez sous lui. Écoutez la société, commissaire Richemont, ça lui dit qui ça Son ville qui s'en contrôle Son vil ki tèt an ba Sa di lèm ta kompare deriv sa yo A komisèr muskade nan departement de Nip Nan Miragwan Se vreman jouk at nwi Ki do m pa kapab justeman E do Nan asasina karakter sa wap fè sou muskade Koripsyon Isi politisyen Respektè mèm yon bout visa Ke la prostitisyon Parati politisyen

Nou tap pale de Dano, setyem seksyon komunal, Gringouav, kote goun chev gang ki rele ti papi, ki tap komande. Ni kap komande. E pi map gade, ti kay ke misur ete. San dewe? E pi map gade men, pou nek yo rete nan ti kay sa yo? Nan yo, pou mwen men, yo ba m ka banje, biye.

je vais vous Mais vite monté pour nous C'est ça te fait l'homme tendre avec tristesse. Quelques journaliste dans le pays d'Haïti. Qui vient attaquer ce petit commissaire. Ou elle me dit petit commissaire. C'est juste pour montrer un jeune garçon qui fait paraître commissaire Azor. Le fè ke misye debake nan zon pou la dechou ke gang, m'tan de neg komanse tire pie. Se paske m gen impresyon an Haiti jodi ya, kesyon gang nan, li rapote. Li rapote nan tout sens, m pa kone men. Paske si yon neg, bo, ki problem te, te prel genyen, a yon neg ki pati deye gang. Moun pa ka kompren bagay sa Ki problem pou nèk Moun ki problem tè tè mor vran ap genye Pou nèk kap elimine gang Si yon jounalist fache Pas kon komise La goun se yide val pa ate Alos ke komynotè nan zon nan kap evolywe Se demè an lè Mache pou yo di ben iswa l'eternel Béni soit l'éternel qui a exercé mes mains au combat, mes droits à la bataille. C'est la délivrance totale. E ou tombe parle, fanalize, fache, et puis, où est tombé par les Nègre fanalise, Nègre fâché, etc. L'âme ne comprends pas. regarder compren. avec M. Souy Mes amis, bon, là sont belles où a son petit Où est tout Nègre là, côté là. Se gen ti byou an ki chi da la, oui? Wi? Ki eski nan tèt li? Kon mou cherele onz? He, mou cherele onz? O, fils? Tande bien. An, ave men baz la? He, men, men baz la? Kounye la? Se sa, ou wi, it bezon rive nan sud la? Me zan mi moun nan sud kalè geno? Nou te imagine gen gen sa ti byou an? Mèsyè men di an a iti yo? Mèsyè men di an a iti yo? Met, mfoti plan nèv goud nou, vin gade akte te sou ekran. Paske, e pa solman pale, kalonè, voye monte, joure lot. Eske nte konè te gen gang sa nan tibiron? Me gang tibiron wan? E mpral montren ki kote nan gyor ete? Me gang kap teorize, populasyon an nan tibiron. Eh bien, majorité ça pas tombée avant-hier dans l'opération commissaire Azofaya. cest à avant courir t'attaquer les commissaires, almenon une enquête de proximité. Zone ça, appel téléphonique, pa pas passer là que facilité. Et c'est ça que fait chef gang en sauvé, oui? Parce que monsieur, levé grand matin, pour monter tête, pour le placer son appel, il n'y a pas joindre, monsieur. Koun ya, bon moutre yon ti bagay sak pase la. Esken konen, dam sa brezili jop pali ap kritike moun sud la, me goun verite ke li baye kelke par. Eskote konen, pi for gang kap komande syo tou nan antre sud kapital la, yo tout soti nan gran sud peya. An pre ekzamp, ti la ap li chef gang sa kap frape la, msye ne gen gouav liye. Pa, pa msye la ne gen gouav, ke la tendem la penjera.